Solid. Denid Joseph. It's okay. It's okay. Son an pa soti byen, men ban m retire kas mwen, e kas mwen k ap fè sa. Ok. M retire kas la, k ap pèdi chaj, ou pa janm konnen. Vye bagay sa yo. Antouka, si son an bon, ban m yon ti pous, ban m yon ti pous. Oubyen ban m yon ti kè. Ban dèyè a rèd, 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 rèd. Rèd, rèd. Antouka, e fè m konnen, fè m konnen kòman Thanksgiving nou te ye, kòman weekend Thanksgiving nou te ye, ki aktivite, ki sa n te fè, kòman semèn nan, kòman n pase semèn nou. Ou konprann? Gon modèl jan w travay, gon modèl sakrifis ou fè. Aprè, ok, Farah di son an bon. Gon modèl jan ou fonksyone. Lè w fin byen fonksyone, se siga, se siga ou fimen. E pa nenpòt siga non. Siga ki vann an ewo. Siga ki vann an ewo. Siga sa vann 27 ewo. Se yon siga m t achte Gwadloup, pandan m te Gwadloup. Gon modèl viktwa w fin fè, gon bagay ou fin reyisi, se siga pou fimen. M pa fimen non, men m p ap fimen, m ap just kenbe l. Ou konn sa sinifi viktwa. So, lè w fin fè viktwa, Mikala, Mikala Ramsès, Mikala, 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 lè w fin fè viktwa, se siga w fimen. Mwen, anpil moun ap pale. Mwen m gen, m pèdi kè m kontan. Gen nan yo la, m wè malè pou yo. Bon, jodi a m pèdi kè m kontan. Sèl fanatik Brezil ki ka fè l konsa. Nou pèdi kè nou kontan. Se sèl nou ki ka fè l konsa. Antouka, nenpòt kesyon nou vle, poze m kesyon, wi. M gentan mwen m poze nou kesyon pa mwen an deja. Kòman weekend nou te ye, kòman Thanksgiving nou te ye, kòman n pase weekend nan. On bèl semèn konsa, ou konprann. It was great. Thanksgiving was great. Even though se t anpil fatig. Djaz la kòmanse jwe depi jedi, vandredi, samdi, 2 bal, dimanch pi rèd. Nou konprann? So, nou la. M wè nou poko vle poze kesyon yo, poze kesyon yo, wi. Poze kesyon pou m kòmanse sa m ap di an. Antouka, e, men, lè w sot fè viktwa, se an ewo ou fimen siga. Siga sa, Americado ap rele m pral koupe live la. Ban m voye kado ale, ti frè m ap rele w back, monte anba live la. Roberto, ban dèyè a, rèd, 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 rèd nan ban dèyè a. Ricardo ap rele m la. Ricardo vin anba live la, monte anba live la. Nath ou pale avè moun yo. Gon modèl viktwa w sot fè, se siga w fimen. Gon modèl semèn travay ou sot fè, se siga w fimen. Ou konprann? M sot ba yon 8 pou 8 la. 8 pou 8 m fè jodi a la. Sa vle di ke, ou konprann? Gon modèl semèn ou pase, gon modèl travay ou travay, se siga pou fimen. Viktwa. Viktwa pou tout breast milk yo. Kote nou, kote nou, kote nou? Ah, bon, me Farah, me Farah tag Mika anba live la. Antouka, e, poze kesyon yo non. Bon, m vini la, m di m gen lontan m pa pale avè nou, m pa wè nou, m di nou vin poze kesyon, nou pè poze kesyon. Bon, m p ap pè reponn epi nou pè poze kesyon. Ah, fè bagay serye non. Oh, oh. Ou konprann? M pa pè. M pa pè poze kesyon. M p ap pè reponn. Nenpòt sa nou vle m pale de li, m ap pale de li. Kòmanse sou Labib, rive sou politik, e spò. Ti Kodo, sa k te pase Fat nan bal Delray a? Enben, l t ap fè koze. E koze l t ap fè, ou pa t wè l? Ou te wè l, li t ap fè koze. Kòman w pase Thanksgiving nan? Thanksgiving Farah m t avè w. Farah m t avè w. Se avè w mwen te ye. Avè w mwen te ye Farah. M t avè w. Nou fè tout nwit la ansanm. Nou fè tout nwit la ansanm Farah, wè. M t avè w. Rodley Dorcena, rèd rèd, ban dèyè a. Kilè BJ West ap tounen? Lè w vle l tounen an blòdè. Se ou wi. lè w vle l tounen an. Ti kodo sa ka fèt anfòm Woodlin. Anfòm rèd rèd ban dèyè a san fòse. Roberto, e lè w vle l tounen l ap tounen. Tout tan w poko vle l tounen l p ap tounen. Sexy Joe pa kòman oh, ah, byen ekri. Pran swen pou nou ekri kreyòl yo. Sexy Joe pa kòman ou misye. Ah, m pa konprann sa w di an monchè. Ey, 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 ann gen yon respè youn pou lòt. Pa gen kenn moun k ap vin di moun lòt bagay deplase la. Respè men youn pou lòt. Ok, respè youn pou lòt. Nenpòt kesyon ka poze, li ka pa nan avantaj ou, li ka pa nan, li ka pa satisfè w, men ou pa bezwen ap voye moun al anba. Anba live Kodo a se respè lanmou. Respè lanmou li ye. Ann kenbe vibe la konsa. Kenbe vibe la pozitiv. Kenbe vibe la flow, flow, flow. Ou wè se yon flow k ap fèt aswè a la. N ap flow. Konprann? Rèd, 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 rèd. Rodelin rèd, rèd. Kòman ou wè Sexy Joe? Menm jan w wè l la, e konsa m wè l tou. M pa konn kòman w wè l. Menm jan w wè l la, konsa m wè l. Glongis pa m, yo, mwen tèlman renmen jan w ap jwe nan Disip la, felisitasyon. Enben, depi w ap ban m love la, w ap ankouraje m fè plis wi. Sèl bidjè djaz la manke nan moman. Enben, fè travay ou Roberto, fè travay ou blòdè, fè travay ou, fè travay ou, fè travay ou, e travay ou pou fè, fè travay ou. Wan? Ann, aswè a, ann selebre ansanm. Ann selebre yon viktwa. Ann selebre yon viktwa. Ann selebre yon pwomosyon. Ou konprann? Ann selebre yon viktwa, ann selebre yon... E viktwa, lè gen bagay k ap pase nan lavi w, se siga pou fimen. Siga. Poze kesyon, vini, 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 vini. Ann selebre tout sa k fèt nèt anvan ane fini. Anvan ane a fini, n ap kòmanse selebre depi jodi a. Antouka, nenpòt moun ki vle m pran nan live la, ou vle pale, monte live la, monte live la. Men Mika, men Mika, men Mika, men Mika, men Mika. Kisa pou nou fè pou BJOS tounen? Manifestasyon. Pran pankat nou, pran lari a. Pran lari a, pa boule kawotchou. Ou konprann, pa voye wòch. Pran pankat nou, fè manifestasyon. Se nou ki bòs la. E nou ki bòs la. Pran pankat nou, fè manifestasyon. E nou ki bòs la. Antouka, pa voye wòch, pa boule kawotchou. Ti Kodo jwè pa m tout tan, NS devan devan. Pasan Abou Kaba pran vijinite ekip la. Wi, bon. E menm nou menm nan, se menm fanmi, fanmi afrikèn nan, wi. Ou konprann? Pito se li menm. Pito se li menm. Èske ou pale a Bidje de retou li? Eben, bon, wè kesyon sa. Non, nou pa pale de sa. Nou pa pale de sa. Nou pale prèske chak jou. Nou pa pale de sa. Nou pa pale de sa. M rete nan lin mwen, l rete nan lin li, tout moun rete nan lin yo. Nou pa pale de sa. Non. Epi sa pa devwa m, sa pa dwa m tou. Respè pou ou Gongis seri a la, nèg lakay anm. Mwen vye, mwen fyè de ou. Ah, frè m, mwen fyè de ou tou. Si w ka la aswè a la, n ap vibe ansanm, m fyè de ou tou. Paske se respè k konn respè ki bay respè. Rèd, rèd. E ki moun ki vle moute anba live la? M ap pran nou wi, m ap pran nou, m ap pran nou wi. Oh, kounye a la se Mika nou vin blage la. Mika sot anba live mwen. Mika nou vin blage la. Oh, men gon gwo moun serye ki moute live la la. M ap salye Ti Siwo, ti frè m, ti frè m. Sa se ti frè m, ti moun ki leve nan men m. Ti Siwo, gitaris nòmal. Pouki Sexy Joe kontinye ap jwe menm touch la, èske se yon chwa? Tadada, tadada. Bon, tout djaz gon estrikti, depi w vini se menm sa k la pou fè, ou pa ka vin fè afè pa w. Gongis pa m, pou pami tout gongis ki pase nan Disip, ou se meyè. Non, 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 m pa meyè. M vin kontinye travay sa lòt yo k te la fè. Wouyy! Men Jiriel, men Jiriel, men Jiriel, men Jiriel, men Jiriel. Ou lage m wi Ayizan. Ou lage m, ou lage m, ou lage m. On sèl Kodo te gen nan peyi, ou lage m. Ti Kodo konn wè ou menm wè choupit. Bon, ou konnen, lè w di choupit, lè w di zagalo, enpi tou mete Kodo dèyè l. Tou mete Kodo dèyè l. Men Jiriel, mesye, nou de sèl ki isi, Jiriel, ou lage m pou chen manje m. Ah, Tu me tues. Tu me tues. Mika, m wè tout moun yo, se de ou y ap pale anba ti live mwen. Talè m koupe live la, m a rekòmanse l ankò. Wi, vin wè m. Ah, kòman m pral vin wè w la? E 8 pou 8 m sot bay jodi a, kòman m pral vin wè w la? Ou lage m pou chen anraje manje m non. Wi, depi w lè w te nan breast milk, sa son timoun, ti siwo se timoun m leve. Mika, m wè ou menm a Rodelin, se lanmou n vin fè anba ti live la. M ap fè nou soti la. Ok. Wi, gon viktwa se siga w fimen epi Modelo w bwè. Ou konprann? Ou konprann? Pa gen kesyon ankò? Nan Gongis mwen di w pou ou se meyè ou pa ka kont mwen. Non m pa kont ou, non m pa kont ou, m pa kont ou. But m di w m ap kontinye travay sa yo ki te la deja. M pa di m pa kont ou. Frè m pa ka kont ou, bon se ou ki bòs mwen. Ou konprann? Vin jwenn mwen pou mwen ka swen w. Ah, bon, ou t ap swen m ou ale, ou lage m nan chen anraje yo la. Enben, sòt ki bay gag. Pa bon, ou pèdi pou prezan. Depi w ap swen w pèdi wi. M ap tann ou Bahamas nan bal Disip V Mass Konpa. Bon, s on bagay, s on bagay, s on bagay ki, ou wè jan nou kalifye a la, ou wè bal sa, se konsa l ap tou fèt. Bal Disip Mass Konpa, ou wè jan nou tou kalifye a, menm lè n pèdi, kè n kontan, e konsa l ap ye. Nou bat dofis. Bon, sa ki gentan, wi, se sa l ye. Non, ou pa ka vin fè lanmou anba live mwen. Kilè djaz la ap retounen Sendomeng ankò? Bon, mwen menm m deside m pap mete pye m nan peyi sa. M pa konnen. Depi nou ta wè djaz la afiche nan zòn sa, minus Kodo, m pa prale nan peyi konsa ankò. Non, m pap mete pye m, m pap mete pye m la ankò. Non. Sendomeng pa kote pou mwen menm ale. Nan sa m kwè a. Nan kwayans mwen, nan belief mwen, m pap mete pye m nan peyi konsa. Non. M pa ka al pote lajan ap fè moun byen viv k ap maltrete frè a sè m. Non. M pa ladan l. Ou konprann? So, Rodney Destina. Red, red. Oh, my baby girl under the live. Wildy no what. That's my baby boo, my baby girl. Wi, wi, Ramsès. Red, red. Degaje w, pote yon klòch pou mwen a tout sak atis. Tòsèl, ki kote w ap viv? Ki kote w ap viv? Sa pa chay. Fò Kandoudou ak Djaba jwenn viza, wi. Enben, ba yo viza. Rele anbasad yo, fè bri, fè manifestasyon. Just pa voye wòch, pa boule kawotchou. I totally agree with you, Kodo. Di a se pa kote pou Ayisyen mete pye yo. Non. Depi se kòb nou, nou pral pote ba yo, nou pa ale. Al Jamayik, al Meksiko, al nan tout lòt Antiy yo, pa mete pye nan bagay konsa, nan peyi konsa. Non. Non, pa mete pye n lòt bò a. Mwen m kanpe fèm. Nassau Bahamas, rèd, rèd, rèd. Nassau Bahamas, le 25, m ap jere w. M ap jere w, wi. M ap pote ni klòch, ni bagèt, ni valiz pou ou. Tou nèf, m ap jere w. Se Gongis ou ye, Tòsèl. M ap jere w. Bon, m tou ba w kado, kado desanm ou. M ap jere w. Kon Disip ye la nan jou yo la. M pa konprann non. M pa konprann. Oh, men ti frè m. Tout moun anba live la, salye ti frè m, my baby brother, J Game Boy. My baby brother is under the live. Di misye hi pou mwen. That's my baby brother. Pou konbyen djaz la ap Ayiti la, Kodo? Bon, ou konnen. M wè yon grenn afich, but m poko konn yes yo. Oh, men manager m, Lele Production. Men manager m. Men manager m, Lele. Antouka, gon viktwa, se siga pou fimen avè Modelo pou bwè. Jodi a kè m kontan nan tout sans. Nan tout sans. Gongis pa m, mwen santi w gen yon gwo koneksyon ak Maven anpil. Wi! Bon, se pa nan Disip mwen a Maven ap jwe, nou n ap jwe ansanm lontan nan lòt djaz. So, koneksyon an la depi nan lòt djaz nou te konn ap jwe yo. So, se pa. Oh, men Mikelo, men Mikelo! Salye Mikelo anba live la, sa se tanbourinè k jwe a Disip, lè Ricardo pa vwayaje an Ayiti. Mikelo anba live la, salye Mikelo! Wi, so, mwen a Marvin ap jwe lontan. Menm jan mwen a Ricardo ap jwe lontan tou. So jeu d'ensemble lan nan ban dèyè a, nou menm nou gen plis, mwen menm Ricardo Marvin, nou gen plis ke, m ka di, on dizèn dane n ap jwe ansanm. Cameroon it is, baby. Wi. Nou pa trayi, nou pa trayi nasyon nou, menm lè se fanatik brezilyen nou ye, nou pa trayi. Nou pa trayi nasyon nou. Ou konprann? Ti frè m anba live la, salye ti frè m, J Game Boy. Ou konprann? Sa se my baby brother. Ou konprann? Kòm disip ye la, m nan jou yo la non frè m. Ay, m pa konprann non. Ou konnen m pa fin kòman disip ye la nan moman jou yo la. Non, rèd, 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 n ap travay, n ap travay men, n ap travay. N ap travay pou n pote plis satisfaksyon, n ap travay pou n fè kè nou pi kontan. Ou konprann? Se sa l ye wi. N ap travay. Nou pa ka sispann travay. Ou konn ba, travay pou n travay. Gen yon modèl viktwa se siga pou fimen. Wi, nou se Afriken. Menm lè nou se fanatik Brezil rèd, rèd, rèd. Non, se yon kado nou fè yo, wi. Nou fè yon kado pou yo tounen lakay yo. Ti Kodo, jiskilè Disip ap pase Jacksonville, please? Bon, Jacksonville, depi w konnen w pwomotè Jacksonville, ba l bri. Ba l bri pou Disip tounen Jacksonville. Ou konprann? Bon, nou te Jacksonville pa twò lontan non, nou fèt pou rive, sa vle di. Jacksonville e lakay mwen tou. Ou konprann? E lakay mwen Jacksonville ye. Ou konprann? M gen tout bagay yo anwo a Jacksonville ki pap ki, ou konprann? Tout bagay yo anwo a Jacksonville. Mwen pa bwè alkòl Kodo, bwè pou mwen. Non, sa pa alkòl non, s on dlo Bondye mete sou latè pou fè w pipi pi vit. Ou konprann? Sa fòse w pipi, si w pa t vle pipi. Non, s on akonplisman, s on viktwa m ap selebre aswè a. Ou konprann? Ou konprann? E Ti Eddy Disip Wouj Gran Gus se pa kesyon pou m ta poze non, men kòman avansman albòm Disip la ye? Oh non non non, la ou pou kò w. La se haut niveau ki ka reponn kesyon sa yo. M pa nan pati sa. Fò nou bay fanatik yo yon nouvo mizik pou fen dane a. Tout sa yo se upper management. M pa konn anyen de sa. M pa konn anyen de sa. Ou konprann? M gen 500 dola pou ban dèyè a djaz lè ou vin Jacksonville. Oh! Ebyen ou pral fè m jwe pou ou sèlman wi. Konprann? Se pa nenpòt ekip ki ka kale sa dadadada ekip I'm happy for them. Non, Milène, ou konprann? Ou konprann? Kodo plis fè repetisyon ak sexy mwen te plis renmen son BJ a. Bon, n ap travay! N ap travay! Ok, ban m di nou yon bagay. M ap pran responsablite pou m di nou yon bagay. Ok. Fò nou aprann bay moun tan pou yo devlope. Oh, Metchili pipi! Metchili pipi! Ou konprann? Lè yon tranzisyon oubyen yon chanjman fèt, m konnen li pran tan pou nou adapte a yon tranzisyon avè seri de bagay. So, lè m te fenk antre nan Disip, m te gen anpil lakin tou. M te gen anpil difikilte pou m adapte tou. Ok? So, au fil du temps, au fur et à mesure, m ap pran mach a swiv la, m ap konprann jeu d'ensemble nan, m ap blenden avè rès team nan. So, fò nou eseye pa twò mechan, ou konprann, lè nou anba live yo, kòmsi nou on ti jan, kritik yo brile. Bon, m pa ka di brile, non, brilan. Ou konprann, kritik yo on ti jan twòp sadik. Ou konprann? Fò nou eseye nan sans on ti jan bay moun tan pou yo devlope, bay moun tan pou yo adapte. Men, mwen m pase anba sa tou. Lè m te ladan l lan nou ka pa t wè l. Men m pase ladan l tou. Lè m te fenk entegre Disip, m te gen lakin, m potko konprann jeu d'ensemble nan, m potko konprann team nan. Li te pran m tan pou m adapte a rès mesye yo, paske m se dènye moun ki te vini entegre team nan. So, nan lavi, fò nou eseye gon ti konpasyon. Fò nou eseye gen yon ti sans d'humilité. Ok? So, fò nou bay moun tan pou yo devlope, pou yo adapte, pou yo antre nan moul la. Ou konprann? So, an nou pa twò kriyèl. Fò nou pa trè kriyèl nan sans ke kòmsi pou nou se depi l pa nan sans nou se tiye, rache, jete. Non, li pa ka konsa tout tan. Li pa ka konsa tout tan. Li pa ka konsa tout tan. Ou konprann? Fò n eseye gon ti konpasyon. Ok? So, nou tout pa t fèt konnen. Se aprann nou aprann pou nou ka adapte a anviwònman nou, a sa n ap fè a. Ou konprann? Ou mèt tande moun nan t al etid, al nan medsin, l al nan sesi, tout tan li pa fè entèn li pou yo rantre l nan moul lan, li still se yon rookie. Imajine w si w pa t bezwen training, ou pa t bezwen yon moun aprann ou yon bagay pou w te ka adapte a yon sitiyasyon, nou tout t ap tou, nou tout fèt tou konnen. Enben, li pa t ap, lavi a pa t ap gen sans non. Lavi a pa t ap gen sans. So, eseye mete w nan sitiyasyon an. Eseye mete w nan sitiyasyon an, nenpòt sa w t ap fè a, anvan w te fin, anvan w te vin master li, anvan w te vin adapte w a li menm. Ou te kòmanse, se yon kote ou te kòmanse. Ou pa t fèt tou konnen. So, mete w nan sitiyasyon yon moun. Annatandan pito li jwenn li jwenn nan djaz la di l poko mete pa l. Bon. Ok, so tout toutotan ke ou poko, ou potko adapte, ou potko gen training nan sa w t ap fè a, so l ap pran tan. So sa pa vle di pou n ap sakrifye yon moun avèk de vye kòmantè. E m ap di nou sa, bagay sa yo yo fè efè sou mizisyen. Bagay sa yo fè efè sou mizisyen mantalman. Paske moun nan li travay pou l vin ba w satisfaksyon. Moun nan li fè repetisyon pou l vin ba w satisfaksyon. Le moman ke ou pa satisfè, ou reyaji nan fason, m te ka di, nan fason kriminèl anvè moun sa. Yeah, li fè efè sou li. Nou tout gon san k ap koule nan venn nou. So, an nou eseye, an nou eseye ti minimòm nan. M konnen l p ap fasil paske se lahèn k ap, se lahèn k ap mennen. Se malpalan k ap mennen. Se mechanste k ap mennen. M konnen l ap difisil pou nou fè l. Men ann eseye mete tèt nou nan pozisyon yon moun ki nan sitiyasyon sa. Gongis pam mwen gen yon gwo kado pou ban dèyè a lè djaz la vin Boston. Rèd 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 ou fin pale mèt djaz. Ou konprann? So li yon ti jan difisil nan kòmantè nou yo. Paske tout mizisyen depi yo fin jwe te gon live ki anrejistre, kounya la ou pral regade live sa pou wè ki amelyorasyon, ki sa w ka update, ki sa w ka pote. Kounya imajine w mizisyen sa k chita k ap gade tèt li k ap jwe epi l ap li kòmantè sa yo. Li fè gwo efè. Li fè gwo bout tonton efè. Ou konprann? So, bagay sa yo. Oh, depi se moun k ap bay djaz la kado ou mèt djaz. Mèt djaz. Mèt djaz. Mèt djaz. M rive Orlando, Milène wè m, li gade m nan je, epi l al danse. Ou konprann? E sa k fè m poko ka mete w mèt djaz. Danou Dimèjan e Montréal m bon. M pa wè anyen non, m poko konnen si ap gen yon bagay kòm mwa desanm nan fre toujou. Ou konprann? So, nan lavi fò nou gen yon ti, fò nou eseye. Kisa ki djaz la pa live ankò? Bon, e Manager a te mete on note sou paj li. So, si w al gade note manager a, w ap wè pou ki rezon li te ekri on note. Ou konprann? So, ban m di nou on bagay. Ban m di nou on bagay. Ou wè enstriman. Antoine Valcourt, sa se ti kouzen m wi, Antoine Valcourt, sa se ti kouzen m. La famille Valcourt, sa se ti kouzen m ki la. E, tout moun salye ti kouzen m anba live la. E, mwen swete prestasyon, da, da, da. N ap travay, frè m, n ap travay. N ap travay. N ap travay. Imajine w. Mizik se lanmou. Mizik se lavi. Ricardo anba live la wi, si nou vle m pran Ricardo pou Ricardo pale, di m. Si nou vle m pran Ricardo pou Ricardo pale, di m. Wi, mizik se lavi, mizik se lanmou. Mizik se yon bagay ki sakre. Ok? Pa gen kote nan aspè vi nou mizik pa jwe. So, nou pa ka pran mizik pou nou fè l pase pou sa l pa ye, n ap pran yon mizisyen pou nou fè l pase pou sa l pa ye. Pafwa nou pa konn ki sakrifis yon mizisyen fè pou nou wè l sou stage. Pafwa nou pa konn ki sakrifis yon mizisyen fè pou nou wè l sou stage. Pa egzanp, ban m di nou li klè. Ok? Semèn pase, m travay lendi, 12 èdtan. Madi, 12 èdtan. Mèkredi, 12 èdtan. Jedi, tout moun off. Thanksgiving. Ou nan repetisyon, Ricardo. Ricardo nan repetisyon. Ok, papa. M pral pote plent pou ou. Men Ricardo di l nan repetisyon epi m lakay mwen, wi. Nou wè koze, mezanmi. Nou wè koze, si se mwen k t ap di nou. Ok, Bondye ki fè nou tou kenbe l ansanm. Nou tou kenbe l ansanm. Ricardo nan repetisyon, wi. Epi m lakay mwen. M konn a ki djaz w ap repete a. Byen repete blòdè. Antouka, bat tanbou anba sèlman. Wi, m travay lendi, madi, mèkredi, jedi pandan tout moun ap manje tèki mwen m al travay. M lage travay bonè. M pran machin, m kondi, m al Fort Myers. Fin jwe bal Fort Myers, kondi desann ankò. Epi m tou al travay nan vandredi san dòmi. Ok? San dòmi. M tou al travay nan vandredi pandan m sot jwe jedi. Nan vandredi swa, m lage, m sot, m pa dòmi nan jedi non, m tou al travay nan vandredi. Ok? So, lè m sot travay nan vandredi, m sot fè 12 èdtan, m rive lakay mwen, m fè on ti repoze pou 3 èdtan senpleman. M al jwe bal nan vandredi. Jwe vandredi sware, tout sware. Nan samdi maten, moun ki te sipoze on call la, li fè aksidan, m al kenbe pou li nan samdi maten. Sa se, m ap eksplike nou yon bagay ki pase semèn pase, wi. Pandan n al jwe fèt prive a, pandan m nan fèt prive a, telefòn mwen ap sonnen, yo rele m pou m al travay. De gap kote n t ap jwe fèt prive a pou n al jwe gala a, m gentan pase m rezoud pwoblèm pasyan sa. M kondi machin mwen, m kouri al rezoud pwoblèm pasyan sa, epi m tou moute West Palm Beach m al jwe gala a. M te sèlman gen dimanch pou m repoze. Nan dimanch swa ankò m al jwe. Pafwa nou pa konn ki sakrifis yon mizisyen ap fè. So, sa vle di ke lè nou wè yon mizisyen moute stage, m kwè nou, e fò n ta bay plis lanmou. Fò n ta sipòte l plis. Pa gen moun ki perfect nan lavi. Pa gen youn nan nou ki perfect nan lavi. Nou tout ap toujou fè erè. Erè la pou fèt. Men lè w pa repete erè yo over and over, se sa k fè w moun. So, on ti jan mezanmi, on ti jan mezanmi, gon ti konpasyon. Gon ti respè, mete on ti lanmou, mete plis lanmou. Konprann? So, sakrifis yo anpil. Sakrifis yo anpil. Paula Nunes, mi amiga, ¿cómo está? Konprann? So, sakrifis yo anpil. So, Gongis pam, wap byen pale, mwen santi yo gen yon strès kap jakaje l, bal yon ti chans fanatik yo ap egzajere anpil. Konprann? So, pafwa, yon mizisyen nou wè sou stage, lè l soti lakay li, li te ka son minòt ki tap lan bwa l, li ta pral nan prizon. Men vi ke l konnen li gon angajman, li gon bagay sakre, li gon bagay de valè, li gon lanmou pou l vin bay. Li bouche nen l pafwa, ekskize, li bouche nen l pafwa, li bwè dlo santi an pou l vin ban nou plezi an. Pafwa mizisyen an konn ap tèlman ap pase bagay nan vi l, nan vi pèsonèl li. Lè l rive sou stage la, l bliye tout bagay pou l ban nou plezi a. Fò nou gon ti konpasyon, fò nou gon ti lanmou, fò nou gon ti respè. Fò nou gon ti respè. Konprann? Menm jan avè nou, mizisyen an gon san k ap koule nan venn li. M pa pral di nou sipòte kreten. M pa pral di nou aklame kreten. Mwen m pap jwe a kreten. M pap kite kreten bò kote m. Men pafwa, nou pouse moun deyò avèk kritik nou yo. Avè jan nou abòde seri de sijè. So, lavi mizisyen pa fasil. Lavi mizisyen pa fasil. 95 pousan mizisyen anemi. 95 pousan mizisyen anemi. E gen anpil nan yo ki pa konn sa non. Gen anpil nan yo ki pa konn sa. 95 pousan mizisyen anemi. Gen nan yo ki pa konn sa. So, lè nou, lè nou wè yon mizisyen ap fè minimòm nan pou l pote ti sa ou wè l ap pote pou nou an, ba l lanmou an pito. Menm lè w ta anvi di yon bagay, yon bagay ki pase mal, ou pa renmen l, ba l lanmou an pito. Ba l lanmou an pito. Ba l lanmou an pito. Paske se sèl sa nou ka ba l pou pouse l kontinye. M konnen l ap difisil wi, l ap difisil. Paske gen anpil nan nou, se nan sa nou pran plezi. Gen anpil nan nou se sa, lè nou fè l ki fè nou santi nou gon valè, ki fè nou santi moun. Joure, di betiz, pale moun mal, meprize moun. Gen anpil moun ou p ap ka retire sa nan yo. M konprann. Men, lè w moute anba yon live ou yon moun ap fè yon kòmantè negatif, yon bagay ki ka hurt yon moun, yon bagay ki ka blese yon moun, ki ka koz yon bagay mal rive, kouri dèyè l pito. Kouri dèyè l. Wan kouri dèyè l. Pa ba l, pa ba l opòtinite pou l kontinye ladan l. Kouri dèyè l. Judson, Judson frè m, frè m, sa se frè m, Judson de Chili. Ou konprann aswè a se yon selebrasyon l ye. Selebrasyon nòmal. Me Zazou, me Zazou, me Zazou. An, aswè a se Siga Modelo li ye. Se yon selebrasyon li ye aswè a. Pa kite live la desann pi ba ke 46 mil moun. N ap kite l a 46 mil moun. A, n ap fè l mete l a 45. Mete l bak a 46 mil moun. Nou p ap kite l pi ba ke 46 mil moun. Depi w moute live la, share l nan gwoup, share l avè yon zanmi. Ou konprann? So, gen anpil bagay n ap di anba live yo pafwa ki ka kreye depresyon, ki ka kreye strès a yon mizisyen. Pase le pli souvan, le pli souvan, trust mwen, Mizisyen pa moun ki pral moute Facebook ki pral vin di w, a m gen pwoblèm a madanm mwen, m gen pwoblèm a bil, m gen pwoblèm avè sesi, m gen pwoblèm. Non, mizisyen pap janm vin fè sa. Yo pran bal yo ofon. Yo pap janm mete vi yo piblik pou moun konnen sa k ap pase yo. So, men lò l vin sou stage la, li bliye tout bagay sa yo paske l konnen l gon devwa anvè nou menm fanatik. Li pa ka pote stress li an ba nou. Li pa ka pote bill li an k pa ka peye ba nou. Li pa ka pote pwoblèm madanm, girlfriend, pwoblèm pitit lan ba nou. Pwoblèm fanmi an ba nou. So, eseye apresye, gon konpasyon. Gon minimòm lè nou wè yon mizisyen sou stage paske nou pa konn sa k ap pase moun nan. Nou pa konn ki pwoblèm moun nan genyen. So, sa nou wè yo pafwa se pa sa yo ye. Sa n ap tande yo pafwa se pa sa yo ye. So, eseye mete nou nan yon pozisyon pou nou ka pozitiv plis. Mika Nelson se pa de stress yo gentan ap bay li poko menm gen 6 mwa nan yon djaz. Wi, ou konprann? So, pito fon kritik konstriktiv olye w jis ou vin pale mal pou pale mal. Ou konprann? Ban m di w yon bagay. Ban m ban nou yon ti istwa. Ban m ban nou yon ti istwa. Premye fwa m ap moute stage, m t abitye jwe mizik deja wi. Premye fwa, m fè 2 semèn. Kodo kote madanm marye w? Yo anba live la wi, yo anba live la. Mande yo, mande yo, mande yo. Yo anba live la, mande yo. Nou tout se madanm mwen. Premye fwa m pral jwe avè Magnum Band, m fè 3 semèn ap repete. 18 mizik. Eske n konnen m moute stage la m pa sonje yon mizik menm? Yeah, m te konn ap jwe avè Suave Mizik, m te konn ap jwe avè Gabèl, m te nan ben mwen, m te nan lajenès mwen. M te nan lajenès mwen. Konprann sa m ap di nou an wi. M abitye jwe a Gabèl, Suave Mizik, m te gen djaz mwen Volume, m te nan yon gwoup jèn moun. M te nan, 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 nan flow mwen. M fè 3 semèn ap repete a Magnum Band. 18 mizik. Jou swa m pral jwe gala a. M fin fè sound check, m retounen lakay mwen, m vin abiye, m tounen. Lè m rive nan gala a, crowd ki te devan m nan se pa crowd m abitye wè. Moun ki te devan m yo se pa moun m abitye wè. M friz. Nan ti kominote pa nou an, m friz. M pa sonje yon mizik. Men kòm yo toujou di w, mizik la gon miz ladan l, depi w ap fè l a kè. Depi w ap fè l a kè, w ap fè l tout bon. Miz la ap desann nan memwa epi li refresh mind ou. Ou konprann? So lè m wè sa rive m. Se yon sèl bagay m te fè wi. M di Bondye sware a nan men w. M di Bondye sware a nan men w. Epi bagay yo ap vini yonn aprè lòt. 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 Sa rive m, sa rive m plizyè fwa. Brotherhood! Kann ki fè l. Aswè a se yon selebrasyon li ye. Se yon selebrasyon, n ap selebre avè m. E siga, modelo li aswè a. Konprann? So, jan m sot ap di l la, eseye fè ti minimòm nan, gen ti minimòm nan. Pafwa m konn sot travay. Senti m ap fè m mal. Jenou m ap fè m mal. Anba plat pye m ap fè m mal. Epòl mwen ap fè m mal. Tout kò m ap fè m mal. Epi m al jwe bal wi. Epi m mare dan m. M mare dan m. Si se 2 Tylenol m ap bwè, m bwè 2 Tylenol, 2 Advil, m bwè 2 Advil. Pou ban m yon 2 zè, 3 zèdtan, ret kenbe doulè a, m al jwe. Pafwa m konn rive lakay, m konn rive lakay la, m santi m ta detache yon grenad lage l eksploze kay la tout moun. Men apre sa m al jwe wi. M konn sot ap sot jwe bal. Se bò highway a m pake pou m fè yon 30 minit dòmi pou m ka rive lakay la. M konn ap sot jwe bal. Se bò highway a m fè yon pake pou m fè yon 30 minit pou dòmi pa al avè m. Se pandan tout moun m t ap bay plezi yo, tout moun m t ap fè kè kontan yo, yo gentan nan kabann y ap dòmi. Oubyen y ap mete bagay nan bagay. Nou konprann? So, pafwa nou pa konn sa k ap pase yon mizisyen. Nou pa konn ki level fistrasyon, strès, depresyon moun nan genyen. Epi lè n ap fè kòmantè yo, lè n ap fè bagay sa yo, nou vin ajoute plis. Èske w konnen gen mizisyen ki pa jwe mizik ankò pou bay live Facebook sa? Si nou pa t konnen sa, m ap di nou sa. Gen mizisyen ki pa jwe mizik ankò pou live Facebook. Moun k anba live Facebook ba yo depi. Pa okipe kenn moun k ap di w, oh wi mizik this, mizik that, crossover this, crossover that. Pa pran nan manti sa. Se pou mizik, mizik ayisyen fèt pou ayisyen. Pa chans, once in a blue, n al jwe pou yon lòt, yon lòt peyi, nan yon lòt kwad. Once in a blue. Men mizik ayisyen, mizik konpa. Mizik konpa fèt pou ayisyen. Once in a blue n ap jwenn yon pòt ki louvri, yo ban nou yon grenn gig, yon grenn festival, nou fè yon aparans yon kote. Wi, l ap toujou konsa. Men sispann bay tèt nou manti, nou pral crossover, nou pral this, nou pral that, bullshit, kodok di l. Bullshit. Jan nou ye la nou p ap ka crossover. Ok? Jan nou striktire a la, crossover nou an p ap ka fèt. E pou mizik nou an ta crossover la pral pran nou yon lòt 50 an ankò pou n striktire tout bagay, pou n mete tout bagay yo nan kote n sipoze mete yo an pou yo kòmanse adapte avè nou menm. Cause we don't have the numbers. We don't have the numbers. We don't have records of nothing. We don't have the numbers. Si w ale kote nenpòt gwo label yo la, yo pa pral mande w, oh, konbyen bal ou te jwe pa ane, non. Yo pa pral mande w, non. They gonna ask you for numbers. Konbyen album ou te vann, konbyen, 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 let me see your fan base. How you reach your people, how you manage to get your people to come out. E numbers sa yo pral mande w. We don't have those records, we don't have those numbers. Nou pa gen, nou pa gen, nou pa gen number yo. Di m konbyen djaz ayisyen k ka moute la jodi a pou ki ta di w m te soti tèl album, m te vann tan kopi. Di m konbyen djaz ayisyen ou konnen la, ki egziste la, ki ka di w m te fè tèl album, m te vann tan kopi. Sa pa egziste. Lè w al nan gwo record label yo, se numbers sa yo yo mande w. Se record sa yo yo mande w. Nou pa genyen yo. So, anvan n ap pale de crossover, anvan n ap pale de gwo makèt, gwo sesi, gwo sela, non. Where are the numbers? Kote achiv ou? Pou jiska prezan sou YouTube la, sou YouTube wi, ou tande tout moun ap fè milyon, milyon view, milyon, milyon view. Guess what? Lè yo konpile milyon view an 100 robo, li pa milyon view vre. Ou pa wè resamman la, gon clean up ki fèt nan sistèm Facebook lè l t ap trans, lè l t ap soti de Facebook a Meta. Gen anpil moun ki pèdi account yo. Gen anpil moun ki pèdi followers. Paske se yon pakèt wobo, se yon pakèt wobo ki te la, yo pa t moun vre. Don't get me wrong, si m vle fè live sa moute 5000 moun la, m ka fè l moute 5000 moun wi si m vle. Yo ban m opsyon an pou m fè l moute 5000 moun si m vle wi. M ka fè live la moute 5000 moun la. Epi n ap wè nan 5000 moun gen 200 kòmantè sèlman. Nan 5000 moun k ap gade m. M ka fè live la moute 1500, 2000 moun la si m vle la. Chak 5 grenn dola yo ba w 1000 konbyen moun. M ka fè live la moute 2000, 3, 4, 5000 moun la si m vle. Men moun ki konnen nan gwo, nan gwo record label sa yo ki konnen kòman pou y al chèche bagay sa yo, lè yo ale nan data system nan, y ap gentan wè se wobo. Ou pap ka ale kenn kote, ou pap ka fè anyen. Aswè a, se yon viktwa, e Siga l ye avè Modelo. M di nou pa kite live la desann. N ap kite l desann, kounye a n a 43 mil moun. Pa kite l desann. Ou konprann? So, m ap retounen ankò pou m di nou sa. Lè nou wè yon moun anba yon live, yon djaz k ap jwe, kikeswa djaz li te ye a, eseye gon konpasyon pou mizisyen yo, eseye sipòte, eseye ba yo love la. Ayibobo wi ougan. Ayibobo ougan. Ayibobo. Ou konprann? Eseye bay love la. Eseye sipò a, bay lanmou an. Ou konprann? Gen moun ki jwenn plezi, ki jwenn yon enjoyment nan pale mizisyen mal, nan pale djaz mal anba live. Kòmsi se sa fè l pou l moun, se sa k fè pou l parèt an bon live pou l fè yo wè l. Se yon betiz pou l di, se yon mal pou l di, se yon kritik pou l fè. Non. Non, fò n fin a bagay sa yo. Guess what? Lè nou yon djaz ap jwe live. Lè nou yon djaz ap jwe live. Record sa yo enpòtan pou djaz la. Men guess what? Gen Ayisyen k ap travay nan record label sa yo ki pral li kòmantè sa yo tou wi. Nou panse se byen n ap fè kominote pa nou an? Nou panse se byen n ap fè biznis pa nou an lè n ap fè sa? No! No! Moun k ap voye ti tonton, emoji ti tonton tèt wouj fache a. No! Nou p ap fè kominote, nou p ap fè biznis nou an byen lè n ap fè sa yo. Pou jiska prezan wi, nou poko gen yon djaz ki ka gon kontra avè Pepsi. Nou pa ka gon yon djaz ki gon kontra avè Coca Cola, avè American Airlines. Nou poko gon djaz ki ka gon kontra avè yon gwo konpayi 514 Company. Nou pa ka gon djaz. Rezon pou lakèl nou pa gen numbers pou n moutre moun sa yo, nou gon gwoup de moun k ap swiv nou. Lè w di yon Ayisyen, you know, go follow me on YouTube, go follow me on page. Oh, non, kisa moun sa te ye pou m t al swiv li la? Non, lè w swiv yon atis sou YouTube, lè w follow page yon atis, ban m di w sa w fè pou li. Ou grandi kominote pa w la. Ou grandi kominote pa w la. Se sa w fè. Paske lè record label sa pral vin travay avèk gwoup mizisyen sa oubyen gwoup djaz sa. Guess what? Li pral bezwen entèpretè. Li pral bezwen moun ki pale lang lan pou l fè pwodui l la mache nan kominote sa. Se djòb ki kreye. Se djòb ki kreye. Se djòb ki kreye. Lè Facebook, lè yon atis ayisyen gen 100 000 follower Facebook voye yon plak pou li, nou pa konn sa sa vle di. Nou pa konn sa sa vle di. Se ouvri n ap ouvri kominote nou an, se louvri n ap louvri biznis nou an pou lòt moun ka kòmanse wè l. Kon kòmanse gon santèn, on 200, 300 atis ayisyen k ap gen plak YouTube yo, y ap kòmanse wè biznis nou an gon valè. Y ap kòmanse gen numbers yo. Men depi w di yon moun, yo, go follow me on YouTube, go follow me on this, on that. Non. Moun nan te twouve li pi atis pase w, li pi mizisyen pase w, li pi nan pi gwo wotè pase w, li pa ka al fè l paske li gon haine nan kè l oubyen li gon grudge paske se li ki te sipoze atis la, li ki te sipoze mizisyen an. Vi ke li pa ka li menm li pa pral follow w. Epi ban m di nou sa, mwen menm m ap balanse ba yo. M wè gon tandans kounya, m wè sipèsta nou yo se yo k ap swiv moun. Non. M wè atis nou yo, mizisyen yo, se yo k ap swiv moun. Non. Non. Nou se de moun sakre. Se nou k pote mesaj la, se nou k pote, e nou k pote mesaj la, e nou k pote plezi a, e nou k pote vibe la, e nou k pote lanmou an. Se moun pou ki swiv nou. Kòman e nou k ap swiv moun nan? Mwen m pa ka konprann fenomèn sa. M pa ka konprann fenomèn sa. M wè tout, kounye a tout mega star nou yo, tout sipèsta nou yo, se yo k ap swiv moun. M pa konprann fenomèn sa mwen menm. M poko ka asepte l mwen menm. E m p ap janm asepte l tou. M p ap janm asepte l. M pa janm mete tèt mwen nan pozisyon tou. Non. Mwen m toujou di tout moun sa. Avan tou, Kodo se yon travayè ke mizik chwazi. Ban m repete l ankò. Kodo se yon travayè ke mizik chwazi. Anvan mizik, Kodo te yon travayè. Aprè mizik, Kodo ap yon travayè. So m ka chwazi viv vi m on fason. M ka apresye yon moun plis ke yon moun apresye m. Sa se mwen menm. M ka renmen yon moun plis ke yon moun renmen m. Men fenomèn sa m wè k ap fèt la la m pa konprann li. Pou yon megasta ap swiv yon moun regilye. Li p ap fèt, li p ap fèt nan pati pa m nan. Li p ap fèt nan domèn pa m nan. M p ap asepte l. On moun regilye rete on moun regilye. M pa ka pote mesaj ba w, m ap pote plezi ba w, m ap ba w anbyans, epi se mwen pou k ap swiv ou ankò? Nan ki peyi? Kibò sa fèt? M ap apresye w, m ap renmen w, m ap ba w lanmou an. Men m pa k ap swiv ou. M pa k ap swiv ou. Se ou pou ki swiv mwen. Se mwen k ap pote mesaj la. Ah, nou desann live la a 28 mil moun. Ah, bon, jan n ap fè la la, jan n ap fè la la, n ap kraze live la. M pa ka pale konsa epi desann, n ap desann yon bèl live konsa. Nou pa jwenn moun k ap pale bèl pawòl sa yo avè nou. N'est-ce pas vrai? Ou konprann? Ou konprann? M di nou jodi a se yon selebrasyon l ye. Selebrasyon l ye. Dabò, bon, gen bagay m pa ka di nou, but se yon selebrasyon l ye. Ou wè m toujou gen, m toujou gen inifòm mwen sou mwen. Se yon selebrasyon l ye jodi a. M monte live la pou n pale bèl pawòl, bèl koze, bèl entèraksyon, epi breast milk. Manouchka chériture de moi. Antouka m pap kouri non, m pap kouri tankou DJ a. Depi fransè vini m ap pale. M pap kouri. A nèg gen bon pye papa. On sèl fanm, on sèl fanm m renmen sou latè. Epi l pa renmen m. Gwo koze mesye. Sèl fi m renmen sou latè. M bay vi m pou fi a, l pa vle m. Antouka, se lavi. Tout sa k pa bon pou yonn, li bon pou yon lòt, e pa vre? E pa manti non Jude E pa manti non frè m. Ou konprann? Mezanmi, mete live la kote l te a. Live la pa kab desann. Oh oh. Mete live la kote l te a. Moute l, moute l, moute l. Pawòl sa yo nou pa tande yo tout kote. Ou konprann? Moun k ap pale la e moun ki pase nan gran lekòl. Et je suis un capra. Capra! Jan Pilon Bass t ap di, je suis un capien. Ou konprann? Ou p ap jwenn lòt moun ap pale konsa. Moute live, mete l kote l te ye a. M pale. Non, Disip p ap jwe aswè a non. Disip off pou weekend sa. Apre sa, gaz kole nèt ale. Pou jis lòt ane, lòt ane, lòt ane, lòt ane, lòt ane, lòt ane. M pa konnen. Mwen, mizik m te vin jwe isi. Konprann? Se yon selebrasyon li, ann selebre avè m. Mo nanm ki nanm, wi. Afè ranm. Ou konprann? M pa ka konprann fenomèn sa ditou. Pou yon megasta, yon sipèsta ap swiv moun. M pa ka konprann li mwen menm. M pa ka konprann li, m pa asèpte l mwen menm. E mwen m ap kanpe an kwa. Antouraj mwen p ap fè sa. Depi m on kote l p ap fèt. M ap kanpe an kwa. M ap kanpe la Grande Bretagne, sa p ap fèt. Sa p ap fèt. La m pa la. Depi m la, depi m on kote. Yo di atis ayisyen yo pa entèrak avèk yo lè yo follow atis etranje yo. Bon, an nou fon lojik. Ayisyen toujou ap achte figi. Di m konbyen fwa, di m konbyen fwa wi, yon atis etranje yo te follow, yo entèrak avè l. Oubyen si yo janm wè l menm. Bon, dabò nou p ap menm al nan konsè moun sa yo pou m ta di nou. Pase nou toujou mete nan tèt nou, bon, yon bal ap fèt la 40 dola n ap rele anmwey. Epi nou vle al nan konsè 150, 160, 300, 400 dola. Ou konprann? Ki bò? Ki bò? Ou pa wè tout atis ou pa wè tout atis entènasyonal yo kounye a, e peye ou peye pou yo fè foto avè w. Peye wi pou peye. E lucky wi, si w lucky. Yo ka kite w fè yon selfie avè yo. Lucky wi. Si sekirite pa gentan voye w anlè. Ou konprann? Men sa k pa nou an, sa k pou nou yo, ki renmen nou tout bon yo, k ap sakrifye tèt yo pou nou yo. Men se nou, yo menm, yo menm. Epi ban m tou di nou sa. Mwen menm, m s on moun ki onèt a tèt mwen. M s on moun ki onèt avè tèt mwen. M pa pral, m pa pral plede ap pale fanatik dis, non. Nou ka wè l kounye a la. Se on pakèt ansyen mizisyen k ap pale mizisyen mal kounye a. On pakèt ansyen mizisyen k ap denigre biznis lan kounye a. Don't get me wrong, biznis lan gen flaws li. Don't get me wrong, gen anpil iregilarite nan biznis lan. Gen anpil mechanste nan biznis lan. Don't get me wrong. Men, gon tandans ki kontinye ap devlope. Si nou menm, si nou menm, moun ki renmen mizik yo, moun ki apresye bon mizik yo, bon, men m ap di bon mizik, de la bonne musique, on dit, ok, on dit la musique, ok. Fransè k ap pale, m pa t ap kouri, m di nou, m pa t ap kouri. M rive Gwadloup la lòtrejou la, m pa bezwen di nou sa k pase. M pa bezwen di nou sa k pase. Mete koze atè. Mete koze atè. J'ai été chez les frères. M te fè 2 jou kay les frères, les frères du Cap. Ou wè? M te fè 2 jou. Ou wè? Depi w rive yon kote ou ka mande manje, direksyon, ou konn pale lang lan. Pa koute kenn moun k ap vin pale tenten. Depi ou ka mande manje, ou ka mande direksyon, ou konn pale lang lan. Nou konprann? Mika m di w sispann fè love anba ti bout live mwen an. Pa vin gate san m la. Ti Edi Disip. Ou konprann? So, gon seri de bagay la, si nou pa, m pa ka di pou nou stop li paske gon fòs negativ k ap verikile kounye a la. Oh, Milène, m depoze. Lè m di w m depoze a, m depoze. M tèlman depoze. Ah, yo rele m François Hollande. M pa konn si w konn mesye sa. Tèlman depoze. M p ap ba w manti. Depi w rive nan yon peyi, ou ka mande manje. Ou ka mande direksyon, ou konn pale lang lan. Pa okipe kenn moun k ap pale tenten apre sa. Ou konprann? Mwen, wi, gon fòs negativ k ap verikile kounye a la. Se li k prime. Se li ki sanse, kòman w di sa? Bon, se li ki prime. M ap salye enjenyè Edwin César ki anba live la. konpatriyòt nòmal. Aswè a se yon selebrasyon. Konprann? Wi. So, si nou menm ki ap kontinye aklame moun sa yo, n ap kontinye bay moun sa yo kowòm, n ap kontinye sipòte moun sa yo, ban m di w yon bagay. Tout sa w rete ladan l, ou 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 rete ladan l. Li vin tounen yon bagay, li vin tounen yon abitid. Abitid la vin enkane nan ou menm. Kounye a e menm sa w pral ap repwodui. Oh, m gen matirite, m p ap dis, m p ap enfliyanse, m p ap dat. Se toutan w p ap fè l over and over. Toutan w p ap fè l over and over. Depi w ap fè l over and over, over and over, over and over, over and over. Trust me. W ap vin devni menm moun sa. San w pa menm rann kont. Ou ka pa pral fè yon live pou w ap di betiz, pou w ap pale moun mal, pou w ap joure moun. Men nan antouraj ou, nan anviwònman w, anndan lakay ou, w ap pral repwodui l. W ap repwodui l. San w p ap menm rann kont menm. So, m pa ka di yon moun sa pou fa vous, vous c'est vous. Men, nou tout vle Ayiti chanje, e pa vre? Nou tout vle Ayiti chanje. Nou tout ta renmen wè nou gen bèl peyi nou, menm jan n ap al nan vakans nan lòt peyi moun. Gade yon mwa desanm la. Nou tout se lakay nou pou n al fè yon ti detant la, pou n al fè yon semèn, yon 2 semèn, n al bwè yon soup joumou, n al pase 24 desanm avè fanmi nou. Non, nou pa kapab. Men guess what? Pandan w ap plenyen tout lòt pwoblèm peyi an genyen, men mwen, ou s on pwoblèm ki anba yon live k ap kritike pwòp Ayisyen parèy ou. Ou s on pwoblèm anndan legliz ou an k ap pale fidèl bò kote w la mal. Ou s on pwoblèm anndan travay ou an k al pote plent bay bòs la pa pou Ayisyen parèy ou an. Ou s on pwoblèm anndan menm pwòp fanmi w lan. Ou pa vle, len pa vle wè lòt. Enpi w vle Ayiti chanje, e pa vre? Ou vle Ayiti chanje, e pa vre? Chanjman Ayiti an kòmanse anndan mwen menm. Tout san sa k anndan mwen, m poko ka chanje l, m pa ka pale de chanje peyi. M pa ka pale de chanje kilti, m pa ka pale de chanje anviwònman, chanje kominote, m pa ka pale de sa. Toutan sa k anndan m nan, m pa ka chanje l. Toutan hatred ki anndan m nan, m pa ka retire l. M pa ka pale de chanje peyi. Mechanste ki nan mwen an, m pa ka retire l. M pa ka pale de chanje peyi. So mes frères et sœurs, ankò, lè nou wè yon mizisyen moute yon stage, nou pa konn kisa l ap pase, nou pa konn kisa k anndan moun nan. Bay moun nan yon ti chans, bay yon ti lanmou, bay yon sipòte l. Li p ap retire anyen nan ou menm. Ban m di nou, ban m di nou sa n ka fè. Ban m di nou sa n ka fè. Ou wè olye ou fè yon vye kòmantè anba live la, chache konn page atis sa. Ale nan page li, ekri l. Frero, tande non. Ah, monchè, m pa t konprann ou yè swa non. E m wè w t ap mal jwe wi, sa k pase? Kòman fanmi an ye? Kòman w ye menn? Kòman sante an ye? Fè sa pito. Fè sa pito. Fè sa pito. N ap ede plis si nou fè sa ke son vye kòmantè nou fè anba live la. Fè sa pito. Si w gen tan pou w vin anba yon live pou fè yon vye kòmantè, ou ka al nan inbox atis sa tou pou w pale avè l dirèkteman. Yo, djaz la t ap mal jwe, m pa t konprann sa w t ap fè ayè swa non men. Yo, ou anfòm, sante anfòm, fanmi anfòm. Pale avè l pito. 90 pousan atis ap ekri w back. Y ap ekri w back. Y ap ekri w back. Here come Junior. What happened to your hair? You got hair done. You got your hair done? Yeah. What you mean you got your hair done? Get back to the old twist. You're kidding me. I just came from the. You're gonna have to cut your hair, bro. Look. No, I don't wanna see that. You're gonna have to cut your hair. That was a balloon release thing. For who? My friend that died. The football player you go to my Oh, the football player? Oh, okay. Yeah. You're gonna have to cut your hair. No, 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 no. That's not the look, bro. Yeah, so, jan m t ap di la, eseye. Eseye rive sou moun nan dirèkteman. Paske lè moun nan pral ap regade live sa, pou l al di, ok, ban m wè kote m te fè yon erè, kisa m ka korije. Paske tout mizisyen fè sa, w al regade tèt ou. W al regade tèt ou. Of course I'm Haitian, what you think? Ah, nou panse gen piyay la? Pa gen piyay bò isi a, non. Pa gen piyay bò isi a, en, en. M p ap leve tòg. M p ap leve tòg ni vakabon, en, en. Pa gen kaka konsa. Bon, aswè a la, m ka pran sizo m mete ladan l. E pa wè nou wè m. E pa wè nou wè m. Ou konprann? Anfòm wi, anfòm wi, Mackenzie. Anfòm, rèd, rèd. Ou konprann? So, 90% mizisyen ap reponn nou. Tout mizisyen al regade tèt yo apre yo fin jwe. Pou yo wè ki kote yo te fè erè pou yo korije l next time. So, lè ke, ah, n ap ri m, n ap ri m, e pa vre? N ap ri m? Ok, kontinye ri m. E nou ka pral fè m mete sizo a pi vit, wi, kontinye ri m non. W ap wè koze. N ap tande koze demen maten. E pa wè nou wè m. Vi lè nou pa pou lapè menm. Ou konprann? Wi, 90% misye al regade tèt yo. Pou yo wè ki koreksyon oubyen kote yo ka ogmante yon bagay anplis. So kounye a la, imajine w kounye a la, demen si Dye vle, m ka fè anpil lapsus la, m ka di anpil bagay kòmsi m fè erè nan sa m ap di yo. M pral regade. Naso rèd, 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 rèd. Kote ti mesye Edison yo? Sentespri. Ou konprann? So m ka al regade tèt mwen, m di, oh, gade yon bagay m te di, m te mal pwononse l, m te mal di l. Konprann? Next time m ap pale, lè m rive nan pati sa pou m di fwa, pou m fè fraz sa, pou m di mo sa, m p ap fè erè ankò, paske m ap korije tèt mwen. Se sa tout mizisyen fè. So kounye a la, m chita, m pral ap gade live la, kounye a, epi m wè yon moun ap trete m de mizisyen sal, nèg sal, kreton pa konn jwe, kokorat. Ou panse sa p ap fè yon efè sou mwen? Ou panse sa p ap fè yon efè pou mwen? Ban m di nou, se sèl biznis nou an wi, moun ap egzije nou jan pou n abiye pou n vin sou stage. Se sèl biznis nou an ki konsa wi. M te ka leve demen maten, epi m pran yon tapi dra yo m mete sou mwen m vin jwe. Unless nou pa wè ti gòltenbè mwen, nou pa wè l. M te ka pran yon sachè m mete sou mwen m vin jwe. Men kite yon atis ayisyen ta fè sa pou wè, nou pral trete l de moun fou, tèt li pati, li nan dwòg, li nan krak. Men nou pa konnen atis la, sa k atis la se moun pou ki kreye bagay ou pa abitye wè. Bagay ou pa abitye viv, se sa k atis la. M pa ka menm jan avè w. M pa sipoze aji menm jan avè w. M pa panse menm jan avè w. M pa aji menm jan avè w. M pa menm moun avè w. Nou pa nan menm mond. M pa sipoze menm jan avè w. Se sa k fè anpil fanatik kounye a pa gen respè pou seri de atis. A tout atis ap veyikile menm bagay la. Sentiwon Gucci, soulye Ferragamo, soulye Gucci, soulye Ferragamo, Gucci, tout nèg se Gucci, tout nèg se Louis Vuitton, Balenciaga. Ou sanble a menm moun ki kanpe devan w lan. Ou sanble a menm moun ki kanpe devan w lan. Kòman l pral fè respekte w? Ou ka mete yon sentiwon 400, 500 dola, l mete l tou. Si, e pa, siga sa yo, Ricky, e siga ki soti Guadeloupe, siga 27 euro. 27 euro sou siga sa yo. Bon bagay. Ou konprann? Mackendy, nan ki djaz ou te ye Kodo avan ou te entegre Disip? Tout, tout nèt, tout, tout, tout nèt, tout nèt. Nan istwa pa mwen, m ka konte sou men djaz m pa jwe avè l. M pa jwe a T-Vice, Djakout, Kreyòl La, e mizik mizik, e ki djaz m pa jwe avè l? E Enposib, ki djaz m pa jwe avè l? E li pa anpil non, m jwe a tout nèt wi, m fè djòb a tout wi. Ou konprann? Non, nou pa t ka moun sal. Ou konprann? Nou pa t ka moun sal, ou konprann? E Lève Edison pa t ka sal maestro. Ou konprann? Di yo sa Sentespri. Nou pa t ka moun sal. E nou fè efò a tèt nou. Ou konprann? Ou konprann? So, kòman on fanatik pral fè respekte w? Pafwa, ou wè chantè a gen menm chemiz, menm sentiwon, menm soulye avè on fanatik ki kanpe devan l. Non, li pa ka konsa. Se mwen pou ki ba w pou swiv mwen. Nou pa ka ap mete menm bagay, nou pa ka ap abiye menm jan. Non, m pa voye moun al fè eksè. M pa di moun al depanse sa w pa genyen. Guess what? Se sa k fè w atis la. M ka vin an grenn sandal, an grenn soulye. Se sa k fè w atis la. M ka vini yon bò chemiz, yon bò mayo. Se sa k fè w atis la. Ou fè bagay moun pa oze fè. Se sa k fè w atis la. Ou konprann? Kounye a tout nèg ap mete menm ti mayo Versace. Ou konprann? Menm ti tèt sentiwon Versace. Ou konprann? Non, nou tout sanble. Kot respè a ye la? Kote w al nan North Drum Rock la se la w al m ale tou. Kote, bon gen kote m ale ou pap ka ale. Sa li l klè. Klè! Gen kote m ale ou pap ka ale. Pase la menm kite yo pap kite w antre. Menm kite yo pap kite w antre. Bagay sa yo e pa apwentman pou w ale, e fò yo konnen w abitye al la pou w al la. Menm lè m ale la m pa fè gwo bagay. S on ti chosèt mwen pran m tounen pase la m ka rive. S on chosèt m pran. Men fò yo konnen w pou w al la. Ou konprann? So, mwen menm, m s on mizisyen, m pa yon atis, m s on mizisyen. M s on mizisyen, m pa yon atis. Wi, menm lè m chante nan kèk albòm, m pa vle di chante non, m fè pasaj nan seri de mizik. An nou di l chante. Wi, se la m ka rive, s on chosèt m ka pran, m pran chosèt la. Men yo konnen lè m abit sa la, s on chosèt m al pran. Ou konprann? M pran chosèt, m soti. Men ou pap janm wè se de moun antre la yo. Pase chosèt sa, lè w pran l la, s on chosèt li ye. Ou konprann? So, at the end of the day, m pa ka panse lè m pral soti, oh God, m pa ka mete chemiz sa non, gon moun k ap mete l. M pa ka mete mayo sa non, gon moun k ap mete l. M a pral wè twin mwen anndan. Non, fò fè bagay diferan. Fò fè bagay diferan. Se sa k fè w atis la. Se sa k fè w atis la. Gen bagay vintage yo fè, yo fè yon grenn ladan l. Gen bagay se yon grenn yo fè. Men fò w konn ki kote w ale pou w jwenn bagay sa yo. Men m p ap bann manti, m pa pral di moun al fè bagay, al fè egzijans pou al foure men w kote w pa gen. Apre sa, lè w tande a, lè w soti deyò, w pa wè machin ou, lè w, apre 2, 3 mwa, enpi w wè papye nan pòt kay ou, ou pa ka peye mortgage ou, non, m pa voye moun la. E pa la m voye kenn moun. Men ban m di w, ban m ban nou ti anedòt. Kòman yo rele bagay Salvation Army? Ou ka al nan Salvation Army la, ou pran yon bagay, enpi ou ale bò kot bòs tayè a, ou fè l replake l sou ou. Se ou k ap di yon moun se pa ba laba w soti wi. Se ou k pral di yon moun se pa ba laba w sot pran l. Se ou k pral di yon moun se pa nan private. Tande sa m di? E, se pa nan private store, se de gwo non. W al pran l. Pase gen shop ki pa fèt pou shop. It's not open to the public. Gen kote yo vann soulye, yo vann rad. It's not open to the public. Fò w konnen moun pou ki rele yon moun pou ou pou pran apwentman, w ale la. Menm lè m ale la, se yon chosèt m pran, men yo konnen m la. Pase chosèt la m ka pran. Se chosèt la m ka pran pou 700 dola, m pran chosèt la pou 700 dola. Se la menm m ka rive. Men yo konnen m abitye, chak lè m vin la yo konnen m ap vin achte yon chosèt. Paske la menm m ka rive. Paske m pa ka manyen anyen anndan ankò. Wi, yo konnen, mesye, mesye, mesye Etienne, e, ceci, cela, yo pran pòz pale fransè manti pou yo fè m achte yon chosèt 700 dola. Oh, ou panse se joke? Panse se joke. Panse se joke. Yeah, se chosèt la m ka achte. E chosèt la k pi ba la. Li k pi ba pri. E li k pi ba pri. Shop sa yo pa open to the public. Fò w konn yon moun ki rele yon moun ki rele yon moun ki di ok. M gen tèl moun k ap vin la e tèl moun li ye, se tèl sesi, tèl sela. Epi yo di ok. Yo ba w yon apwentman. Lè yo ba w apwentman an, kounye a yo di w, w a pral ban nou asirans ke ou gen tan a tan pou antre la. Bagay sa m ap di w, e bagay verite wi. E pa bagay joke m ap ban nou, blag m ap ban nou la non. Gen shop, bon ok, ban m ban nou verite a. Èske w konnen gen shop la, shop la, nan ba la bò la, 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 la Miami Beach lan la. Pou antre, pou antre, fò gon minimòm. Zamo pi rèd, rèd, rèd. Antouka, salye Zamo anba live la pou mwen, sa se chantè sa k chante e moun manje moun moun nan. Salye Zamo pi rèd pou mwen anba live la. Wi. Gen shop pou ale, fò yo gon aksè a account ou pou yo konnen ke, ok, ok, mesye sa ka vin la. Si se pa yon moun ki gentan anndan k mennen w. E pa, men m di w, shop sa yo pa open to the public. They not open to the public. E pa yon kote ou ka just ale w al shopping nan. Se bagay ou wè w ap antre nan gwo bout tonton mansion nan vila. Epi lè w antre nan w wè se e klozèt y ap louvri. Klozèt y ap louvri. Epi lè w tande yon chemiz, yon chemiz k ap vann 23 a 25 mil dola, yon pantalon k ap vann 40 mil dola, yon soulye k ap vann 50, 60 mil dola, yon mont k ap vann 200, 300 mil dola. Yeah! Bagay sa yo pa open to the public. M di w m fè frekan, m te bezwen fè sa menm. Paske m te bezwen siyen pou yo ekri non m anndan an. M achte yon chosèt pou 700 dola. Paske m te vle siyen non m. Ou konnen pafwa nou frekan. Nou frekan. Wè chosèt sa m poko janm mete l m bann vre. M poko janm mete l. M mete l nan ti vitrin kote m mete bagay enpòtan, bagay expensive. Bagay kote m mete gwo Galil expensive mwen. Mete gwo AK 47 expensive. E la m mete chosèt la tou. Ou konprann? Chosèt sa ou pa ka mete l. E pa blag m ap ba nou la, e pa joke non. Se sa fè m travay, m renmen travay, m travay di. Ou konprann? Se sa fè m renmen travay. M renmen travay wi. Timoun m renmen travay. M renmen travay. E travay m te vin travay isi. Milène ou di chosèt la ba w pwoblèm? M ap montre w chosèt lon lè. Yeah. Yeah. Se sa fè m renmen travay. M renmen travay anpil, anpil. M se yon moun ki travay di. Ou konprann? Nan semèn travay, m konn travay 70 èdtan. M se yon moun ki travay anpil. E depi m konnen m gen 13 an, m ap travay. Depi a 13 an, m ap travay. M potko konn, m potko konn sa ti koulout te vo, m ap travay. Lè m vin konn sa ti koulout vo, m oblije travay plis wi. Oh! Ah enben ou pral fè m ba w wè bagay. M tèlman met asirans sou chosèt sa pitit. Non tout bagay, tout bagay ki lakay mwen gen asirans. Tout bagay nèt. Menm sou ti koulout mwen m met asirans. Just in case si m ap, pafwa si m ap, si, m pa sipoze ap pale konsa gen moun 2000 ba. Sorry. Ou konnen fò gen ti imou an tou. Ou konprann? Menm ti koulout mwen m met asirans sou li, si m ap shave, pafwa si l blese pou m al lopital. Ou konprann? Oh! Oh! Gen bagay, gen bagay m pap di non. Adje pitit. Wi, e bagay pou mete pi gwo asirans sou li, ti koulout. Paske ti koulout vo anpil. Ti koulout repwodui. Ti koulout la pou repwodui, fò met asirans sou li. Oh! Antouka, aswè a son selebrasyon. Aswè a son selebrasyon li ye. Kè m kontan. M pap ban n manti timoun, kè m kontan. Kè m kontan. Kè m kontan son selebrasyon. M gen lontan kè m pa kontan konsa. Ou konprann? Gen se bagay w ap akonpli nan lavi fò w kontan. Fò kè w kontan. Ou konprann? Gras Bondye, gras Ginen yo, fò w kontan. Fò w kontan. Ou konprann? Son selebrasyon li aswè a. Ou konprann? Lè w soti la, pa egzanp, ou soti la, w ale la, ou te la, w al la, fò w kontan. Fò w kontan. Ou konprann? Lavi a son echèl li ye. Toutan w ap moute, eseye moute. Toutan w ka moute, moute. Toutan w ka moute, moute. Tout level se valè w ap mete sou tèt ou. Ou konprann? Son selebrasyon li aswè a. Antouka, e Modelo number 2. M ap vini, rete la. Je suis de retour. Je suis de retour. Oh, m just deplase, live la pèdi 5000 moun. Sa k ap pase nou la? Antouka, e... Oh, modelo sa gen gou poul. Kote m ap pale avè nou a m on call wi. Bon, si yo rele m la epi m ap byen bwè konsa mezanmi. Gwo koze. Son selebrasyon li ye m pa fimen, but fò m kenbe siga a. Siga sa chè papa. 27 ewo wi. 27 ewo. Ou konprann? Sa e siga yo fè a nanm. Gen lòt siga m ta achte toujou. Non, Kandoudou pa pran kou papa. Kandoudou pa pran kou. Kandoudou pa mete wòb la jodi a non papa. Manje pa gou nan bouch. Manje pa gou nan bouch. M panse l t ap mete wòb la jodi a, l pa mete wòb la. Antouka, son match nou fè moun yo kado. Ou konprann? Ou konnen, se frè nou. Nou fè yo kado yon match. Sa pa anyen non. Se sèl fanatik ekip ki pèdi kè yo kontan konsa, Brezil. Nou pèdi kè nou kontan. Apre sa w ap jwenn sa kenn lòt kote. Pase moun sa yo pa moun. Anmwey! E sèl fanatik ekip ki pèdi ou wè kè n kontan konsa. Gen moun la, gen moun la, gen moun la. Ouè, mes 16 frères. Antouka e Christmas la ap vini la wi e m konnen m konnen nou menm nou gen mòd. Oh, gen moun ki gentan mete e Christmas tree yo e deyò deja. Mwen m poko mete pa m nan non. M poko mete pa m nan. A moun kap pale de afriken yo ye a moun sa son iletre, son alyene, son moun alanvè, son moun san sans tèt anba. Nan, e kisa brezilyen yo ye? Anvan pòtigè yo te anvayi yo, kisa yo te ye? Kote yo te sot avè yo al mennen yo Bahia, Bahia o Brezil. Kisa yo te ye? E pa, e pa, e pa, e pa afriken yo ye ki melanje a pòtigè yo? Ki vin bay, ki vin bay, ki vin bay Brezil? Wè, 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 lè moun pa konnen anyen, yo pa edike tèt yo, yo pa enfòme tèt yo, y ap pale nenpòt vye bagay, epi moun ki pa konnen, moun ki pa konnen epi w ap swiv medyokrite, w ap swiv yon pakèt moun tèt anba. Adje oo! Monchè, m gen pou m fon, m gen pou m fè yon live pou m ap pale de istwa sèlman. Tout peyi nou vle m pale de li, m ap pale de li. Ou konprann? Pase gen anpil moun, ban m di nou yon bagay tou. Ban m louvri ti chapit sa. Gen anpil mizisyen nou wè sou stage. Ban m tou di nou sa jodi a. Ok? Anpil mizisyen nou wè sou stage. Yo fè mizik pou lanmou. Kodo, mwen anvi poze w yon kesyon, men se sou Sexy Joe, ou pèmèt mwen bro? Oh, ou mèt pale frè m, si m ka reponn ou m ap reponn ou, si m pa ka pale m ap pale. Ann sou a nou, ban dèyè a! Ann sou a nou! Sa se frè m. Ban dèyè a, ban dèyè a! Ban dèyè, ann sou a nou, ban dèyè a, rèd, rèd. Konprann? Gen anpil mizisyen nou wè sou stage. Ki gen masters, ki gen bachelor, ki gen PhD, ki gen MBA. Gen anpil! Anpil, anpil, anpil. Yo pap vin pale bagay pèsonèl yo, vi pèsonèl yo. Men gen anpil, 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 anpil. Anpil, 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 anpil. Lè m di nou anpil la, l anpil. Gen yo menm, yo dewoute. Mizik dewoute yo. Men pa pran mizisyen pou moun sòt, tande timoun. Pa pran mizisyen pou moun sòt. Dabò, depi w ap jwe mizik, ou pa ka sòt. Depi w ap jwe mizik, ou pa ka sòt. Depi w ap jwe mizik, ou pa ka sòt. Fò gen sa pou jwe mizik. Fò gen sa. Mizik mande entèlijans, mizik mande memwa. Fò ka gen de kapasite sa yo pou jwe mizik. Pa pran mizisyen pou moun sòt. Gen anpil nan nou ki pran mizisyen tankou depi nou wè mizisyen sou stage, e mizisyen, e se sa. Non, pa fè sa. Pa fè sa. Pa fè sa. Pa fè sa ditou, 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 ditou. Don't get me wrong. Gon jenerasyon, m pap ban manti, gon jenerasyon vre, ba yo pat fin oke. Men wè jenerasyon apre m ka di 86, 87, m ka di jenerasyon 90 la k kòmanse jwe mizik. Jenerasyon 90 ki kòmanse jwe mizik la. Pa monte mal sou moun sa yo menm, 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 menm. Majorite moun sa yo. Sa k te an Ayiti k vin travèse bò isi k al an Frans. Non. Filozòf. Majorite moun sa yo gon minimòm. Wè ki jenerasyon m di w kòmanse de 90 a nos jours. Majorite yo gon minimòm. E gen anpil nan yo se pwofesyonèl yo ye. So, lè nou wè mizisyen, pa wè mizisyen anvan. Nou toujou ap jan yo di la, you guys always judge a book by its cover. No, don't do that. Don't do that. Pa fè sa ankò. Lè nou wè mizisyen, tout tan nou poko apwoche l pou nou gon konvèsasyon, pou n eseye konnen ki moun li ye, pa jije l. N ap parèt lèd anpil, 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 anpil. Trust mwen. Wi, Milène, m di sa wi, men m di w jenerasyon anvan li pa t fin yes. Menm lè nan tan pa yo a papa, pou yon chantè lontan, pou yo te pran devan yon djaz, fò te ka chante nan prèske 4 lang wi yo di m. Fò te ka chante an espanyòl pou chante ranchera. Fransè a yo pa t, yo pa t, yo, non, wè fransè a fò te konn pale fransè lontan. Fò te konn pale fransè. Ou wè gen se de mizisyen nan tan sa w lè y ap pale, ou wè atikilasyon, ou wè diksyon an, kòmsi w wè moun ki te fòme, kòmsi w wè moun nan gon mach a swiv nan sa l ap di a, l gon prensip nan pale l ap pale. Nou konprann? Men majorite a, nou konn, m konn sa m ap di nou an. Ou konprann? M konn sa m ap di nou an. Ou konprann? So sa vle di ke lè nou wè mizisyen kounye a, pa kouri, pa monte mal. Pa monte mal. N ap wont anpil. N ap wont anpil. Donk le juriste, bay tan. Bay yon ti tan, bay yon ti tan, bay yon ti tan, bay yon ti tan. Bay yon ti tan, bay yon ti tan, bay yon ti tan. N ap travay, n ap travay, n ap travay. Pasyans. Pasyans. Pa gen moun ki fèt tou konnen frè m. Pasyans. Pasyans. Pasyans, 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 pasyans. Sèl sa m ka di nou, pasyans. Ou konprann? Pa moute mal kounye a, pa moute mal ditou, ditou, ditou. N ap wont anpil. N ap wont anpil. Antouka, e kepi yo ap vini. Konprann? Kepi yo ap vini soon. Inbox mwen, ou ka mete non w, men just saying nan, fò just saying nan rete. Ou ka mete non w anlè la, jan w wè ti kodo a la, but just saying nan l ap rete. Kòmanse inbox mwen pou m kòmanse fè pre-order pou nou, enpi pou n jere. Kepi yo ap vini. Pase se e bay 2023, m gen pwojè sou 2023 pou li, tout kepi yo ap vini. Pa bliye tou, Al tcheke Djabas fan page, misye gen anpil bèl mayo lap vann, Djabas fan club, al achte mayo nou, misye son son jèn basis, sa son ti frè, ou konprann, al achte mayo Djabas yo. Ou konprann? Al achte mayo Djabas yo, sipòte misye, ou konprann? Sa se futur basis konpa dirèk la. Futur basis konpa dirèk la. Pa gen sòti de la. Nou konprann? So, mwen menm m ap di nou sa ankò. M ap di nou sa. Eseye konprann fenomèn nan, eseye konprann. Mwen swete staff pran pa pran presyon nan men moun k ap pale pou voye. Bon, ou konnen Milène, Non, non, kote granmoun ye kay pa boule. Kote granmoun ye kay pa boule, ou konprann? Poze. Sèl sa m di pasyans. Pasyans. Pa gon pwoblèm ki pa gen solisyon. Depi w vle travay, ou gen pasyans. Ou gen will and dedication, pa gen anyen ki enposib, pa gen anyen ki enposib. Non Djabas se lakay ou, ou ka vin pran l menm, Djabas se la depa l rete, ou ka mache al pran l kay Djabas menm, m konnen. Bon, e pòpòt a Figaro nou ye. E pòpòt a Figaro. Antouka, next time m vin Orlando, m pap ka wè, m pap asèpte l konsa non, Milène. Antouka, wi, pase pran mayo Djabas yo, Al nan paj Djabas fan club la, inbox li, m kwè li ship mayo wi, li ship mayo vin jwenn nou tou. Ou konprann? So, wi, al sipòte Djabas achte mayo yo, ou konprann? Pa bliye, mwa desanm nan la son mwa ki chaje pwogram. M pa kalandriye a poko soti men lap soti lap soti lap soti soon. E al sipòte djaz nou nenpòt kote l ye. Al sipòte djaz nou. Konprann? San sipò nou, m pap jwenn breast milk mwen menm. Depi nou pa sipòte pa gen breast milk. San sipò nou pa gen breast milk. Oh, men sister ou t fenk moute live la Aisha Seid, la famille. Milène, next time m vin Orlando, pa fè bouch mwen long. Pa fè bouch mwen long. Red, red. Angel bèl atis. Konprann? Ah. Konprann? So, pa fè bouch mwen long. N ap kite l, n ap kite l konsa. Sèranm, Aisha, sa se sèranm, sa se sèranm. Sèranm. Konprann? Pa fè bouch mwen long. M p ap pran l nan men w ankò menm. Konprann? Antouka, m ap lage Mika nan dèyè w. Kote pa m jou breast milk la please. Kote an pote poum ah Mika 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 gon seri de kreyòl lap ekri m pa konprann kote kote poum jwenn breast milk la please oh Maurice Milor le doc nou gen doktè nou anba live la Maurice Milor nou gen doktè nou tou konprann kote pou jwenn breast milk paw la map voye yon kote pou jwenn li pa okipe w wap jwenn paw la an gwo e an detay. An gwo e an detay. M ap voye w ki kote pou jwenn li. E. E m ap lage Mika nan dèyè w Milène wi. Dior. Oh, here's my doggy. Come here, bab. Come here, mommy. Come on, come on. Say hi to the people. Say hi. Say hi. Say hi. Say hi. Pa konprann chen sa non. Chen sa poko janm jape. Men, li pa janm jape. Sa l gade moun nan je. You wanna give me a kiss? Kiss? Oh, she don't wanna kiss me. M poko janm wè chen. Chen an poko janm jape. What happened? You good? Chen an pa pale kreyòl non. Lè w pale avè l an kreyòl li pa konprann ou non. Chen sa poko janm jape. Son moun ap antre la. Son moun ap antre la chen sa si se pou ou. Chen poko janm jape, poko janm sezi konsa. Dior, m di w poko janm jape ou panse manti m ap fè. Vin jape pou wè. Here, come here. Turn around. Li tande lè w pale avè l. Lè w di l chita, l chita. Ok, ok, enough. I don't want that love anymore. Bye, go, go, ale, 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 ale. Li pa tande m non, li pa pale kreyòl. Go! Ok, wè, li tande, li tande anglè. Ou konprann? Chen poko janm jape. M poko janm sezi. Ou wè son moun antre la, chen an pou l ta jape w. Se niche l vin niche pye w. Kounye a m ta lage sekirite m nan men chen sa. Ou wè m di yo, ou wè yo deja pran m. Yo pran m depi anlè. M poko janm wè yon chen pa jape. Premye chen m tande k pa jape. Pwoblèm wi. Epi m tande that's my daughter. M pa konnen kilè m te fè pitit. M pa chen pou m fè chen. Oh, that's my daughter. Moun bò isi a, yon pakèt foulay moun bò isi a ye. Yon pakèt foulay moun bò isi a ye. Oh, that's your daughter. Bon, m pa chen pou m fè chen. Oh, ti Youvi anba live la wi. Wi, m mèt pouse l, m di l ale. Ale chen. Li pa gade m menm. Li rete kanpe la. Chen pa pale kreyòl non. Atche! Ou wè pwoblèm. Men l tounen ankò wi. Al jwenn mèt ou, soti la. Ale, ale. Wè, men li kanpe ap gade m. M di l ale, li kanpe la ap gade m wi. Men l ap sou, m di l ale, l la ke l ap souke ban m wi. Al jwenn mèt ou, ale, ale. Men l kanpe la toujou. M ap di l ale, l kanpe la. Wè? Nou ka panse, m ap di l ale, men li, men l la, li pa fon pa. Ale! Wè? Kite m di l, go, go! Wè? Li pale anglè, l konprann. Chen gwo chen, wi! Chen pale anglè. Chen, chen pa, wè m fin di l go l ale. Wè, men sa m ap di nou an. Alò, kounye a nou pral di chen lakay Kodo pa pale anglè. Nou pral di chen lakay Kodo pa pale anglè. Ou konprann? Antouka, aswè a se yon selebrasyon l ye. Se yon selebrasyon l ye. Menm chen lakay mwen pale anglè. Menm chen lakay mwen pale anglè. Bon, kisa k t anglè a anyway? Lòt semèn lè nou wè n ap pale fransè, nou pral sezi. Viens donc, viens chouchou, viens, viens petit. Lè nou wè, allez, vas-y, va-t'en. Ok. Lòt semèn e konsa m pral pale avè l. M pral fè l pale fransè lòt semèn. Ou konprann? Menm chen lakay mwen pale anglè. Gon pakèt engredyan ki gen 25 an bò isi, menm I am you are yo pa ka di. Gwo koze! Ala de koze nan peyi, mesye. Antouka, aswè a se yon selebrasyon. Ti Youvi anba live la, Ti Youvi, tanbourinè J-Beatz anba live la. Ah, ah, Maurice Milo, non, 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 sa pa ladan, sa pa ladan. Non, ou konnen nou pa moun sa, sa pa ladan, sa pa ladan. Sa pa ladan. Maurice Milo, sa pa ladan. Delete comment lan. Maurice Milo, delete comment lan. Sa pa ladan, sa pa ladan. Non, non, ann pa ale la. Ann pa ale la. Non, non, non. Sa pa ladan. Sa pa ladan. Ou mèt delete comment lan, doktè a. Delete li. Sa pa ladan, sa pa ladan. Aswè a se yon selebrasyon. Se yon selebrasyon. Siga sa vann 27 ewo. E pa kòb ameriken non, 27 ewo. E m pap fimen l. Kòm fin la m mete l bak nan sachè a. Ou konprann? Lòt semèn se fransè m pral pale a chen. Ay fò chen an konprann fransè. Ou konprann? Ou pa ka al Ayiti ak chen an non. Non chen an, bon, bon, sa m, si m rive Ayiti a chen sa, chen sa mouri grangou. Yo pral di l vin manje. Li pap konprann yo. Yo pral di men manje, li pap konprann yo. L ap mouri grangou. Ou konprann? Ou konprann? Tèt frèt doktè a, tèt frèt, tèt frèt. Ou konnen, ou konnen nou menm se respè, lanmou, se sa n pataje. Nou konprann? Nou pap endekse kenn moun, nou pap lonmen non kenn moun. Non, nou pa ladan l. Respè, tèt frèt. E konsa n renmen l. Love and respect. Ou konprann? Kounye a chen an pral rive Ayiti, l pral di, vin manje, manje a pare. Li pap konprann. Chen an pap konprann. Ou konprann? Chen an pap konprann. Ou konprann? Kounye a la fò nou oblije pou n al chèche yon translate pou chen an. Your food is ready. Come to eat. Ou konprann? E konsa pou n al pale a chen an. Ou konprann? E konsa, nou se yon chen fòme chen an ye. Ou konprann? Se yon chen ki pale yon sèl lang. Ah, e gwo koze. Ti Youvi pa gen boutèy papa. Wè limit nou 2 byè epi nou anfòm. Apre sa nou pa egzajere. Nou pa egzajere. Chen an t ap mouri grangou. Oh, manje a pare. Vin manje. Toutous. Non, non. Non, yo pa konn sa k rele toutous la. Yo pa konn sa k rele toutous la. Grangou t ap touye chen an, wi. Chen an t ap mouri grangou, wi. Kounye a ou pral, oh, ok. Ou pral rive Ayiti, ou pral di manje a pare, vin manje. Non, monchè. Bon, dabò, chen sal pa manje atè. Men yon lòt pwoblèm ankò. Ou t ap mete manje a devan l, li pa manje l. Paske l ap manje l chita a tab avè tout moun ap manje. E konsa chen an ye. Ou konprann? W ap mete manje atè a devan l, li p ap manje l. Se yon chen frekan l ye. Chen an chita a tab menm jan a tout moun manje. Se sa k fè m pa ka envite nenpòt moun lakay mwen. Lè w rive lakay mwen, ou pral wè yon chen a tab ap manje, ou pral wè se yon derespektan. Non! Nou konprann? Se konsa nou treat chen an. Ou konprann? Mwen m pa wè l se yon chen. Mwen m se yon moun, m se yon moun k ap viv avè moun. E sa k fè se yon chen kay li ye, li pa chen lari. Ou konprann? E pa chen lage nan lari. Se yon chen, chen, ou konprann? Chen an gen twin bed li nòmal pou l kouche, wi. Chen frekan, twin bed, wi, pou l kouche. Ou konprann? Chen an gen kabann li nòmal. Menm vantilatè chen an gen. Ou konprann? So, ou konprann? Kounye a m pral mennen chen sa Ayiti la, ou pral di l vin manje, manje a pare. Grangou touye l. Chen an t ap tou mouri grangou. Yeah! Yeah, chen an t ap, grangou t ap touye l. Bon, l pa konprann kreyòl. Ta pral di chen an manje a pare, vin manje, non, li pa t ap konprann. Ou konprann? So, antouka. Nou chita la fè komik ap ri. Tankou sa m ap di a e manti m ap fè. Chen an pa konprann kreyòl, li pa t ap, li pa t tann anyen. Sa k ap pase la? Ah, e mwen pou m pran swen chen an. Ah, e. Ou pale anglè? Chen an pa pale kreyòl non. Fò w pale anglè. Epi, fò w ka fè maniki pediki. Paske fò w ka koupe zong chen an. Fò w ka. Ou konprann? No joke. No joke. Fè toutou jwe gong. Oh oh, ou poko wè chen an k ap jwe gong? W a pral sezi wè sa. M ap fè videyo a pou ou demen. Gen bagay chen sa pa fè? Se sèl jape l pa jape m di w. Sèl jape l pa jape. Li ka gen kèk lougawou tou. Chen an poko janm jape. Tan pou l jape l pito plenn. En tout cas, mes frères et sœurs, c'était un réel plaisir. M pral ale. Paske m nan lari depi maten, m pral benyen. Epi, m al met kodo kouche, papa. 11 è di swa. M pral travay demen. M pral travay dimanch. M ap travay jiska lendi a 6 è la. Sa vle di ke e lougawou k pa jape. Genlè kèk lougawou chen an ye vre. Antouka, m al mete kodo dòmi. M byen kontan avè nou. M gen lontan m pa pase la. N ap wè lon jou konsa ankò. Rete fèm nan lapriyè. Rete fèm nan lapriyè. Renmen plis. Renmen plis. Bay plis. Respekte plis. Ban m pran san m pou m di sa. Rete fèm nan lapriyè. Renmen plis. Bay plis. Epi toujou kenbe Ginen yo pi prè. M ale, n a rewè nou jou konsa ankò.